Bonjou, bonswa. Meditasyon espirityèl 12 jiyè 2019. Lekti nou se nan Travay chapit 8, vèsè 18 a 19. Simon te wè jan moun yo te resevwa Sentespri lè apot yo mete men sou tèt yo. Li ofri Pyè ak Jan lajan. Li di yo, Ban m pouvwa sa a, pou lè m mete men sou tèt yon moun tou, li ka resevwa Sentespri a tou. Tit meditasyon an: Tout gras Bondye se pou granmesi. Simon te ranpli ak antousyasm, li te vrèman emosyone pou aksyon mèveyez sa yo ki t ap fèt e li menm li t ap obsève. E li te vle yon opòtinite pou l patisipe oubyen pou l rantre mirak sa yo nan biznis pèsonèl li. Li ofri apot yo lajan avèk anvi pou yo vann li pouvwa sa a. Simon viv nan yon mond kote ke larichès mezire selon lajan. Men li poko konnen byen richès Bondye a. Konbyen nan nou jounen jodi a ki gen menm espri sa a tankou Simon? Pou n fon mirak, premye sa nou wè se lajan. Se pase depoze nan biwo nou sou kont nou kòb dabò avan menm ke nou aji. Men, nou gen lè bliye ke tout gras Bondye se pou granmesi. Akonpanye yon lòt moun nou gentan wè se anpil travay. Nou gentan prè pou moun nan peye nou pou evite kenpòt malèz. N ap bat pou n achte e vann mirak lè nou ap rann yon pwochen nou yon sèvis. Raple nou byen ke Bondye pa rele nou pou moun sèvi nou, okontrè pou nou sèvi moun. E rekonpans nou se nan men Bondye wi ke l ap soti. Ke Bondye beni nou an avans.